Ok, bon, kòman nou ye? M ap di nou byenvini sou chanèl mwen an. Nou konn sa li ye deja. Jodi an mwen vini avèk yon nouvèl titoryèl pou nou. Ki se kijan nou kapab jere chanèl YouTube nou. Paske nou konnen li gen anpil moun ki gen chanèl YouTube men yo pa konn kijan pou ke yo jere chanèl la, ou wè. Ebyen se nan optik sa ke nou vini avèk titoryèl sa pou ou, pou nou montre ou kijan pou kapab jere chanèl YouTube ou kòrèkteman paske nou konnen ke li gen anpil moun kap kòmante, ou konprann, li gen anpil kòmantè ki ale nan spam, ou wè. Ebyen pou ke ou konnen, ou kapab konnen kijan pou ke ou efase kòmantè ki ale nan spam yo paske sa se kòmantè ki pa nòmal, ou konprann. Paske a lèd de kòmantè sa yo, ou konprann, lè yo rete akimile yon fon pakèt, YouTube ka menm rive bloke, ou konprann, chanèl ou a. Ou wè? Bon, premyeman, kisa ke w ap fè? Kòm nou konnen sa vle di se pa tout telefòn ki genyen Play Store, li gen telefòn ki gen App Store, men se toujou menm bagay la, ou konprann? Lè ke ou pran telefòn ou, kisa ke w ap fè? Ou prale nan Play Store. Ok? Oubyen nan App Store. Lè ke ou rive nan Play Store, kisa w ap fè? W ap telechaje yon aplikasyon ki rele YouTube Studio. Ok? Ou mèt ekri l jan ke mwen ekri l la. Ou konprann? YT epi Studio dèyè l. Ou konprann? Ou pa bezwen ekri YouTube la. Ou konprann? Ou mèt, sa vle di ekri l konsa. Kòm mwen menm m deja genyen l enstale sou telefòn mwen deja, m pa pral reenstale l ankò, men nou kapab wè l la anlè a, li parèt an wouj, ou konprann? Depi nou mete YT Studio, n ap wè ke li parèt an wouj devan nou. Epi kisa ke n ap fè? N ap telechaje, ou konprann, aplikasyon sa, pou ke li kapab rete sou telefòn nou. Kisa ke n ap fè? Apre sa, n ap tounen dèyè. Voye. Epi, nou ap antre nan YouTube Studio. Konprann? Lè ke dirèkteman nou antre nan YouTube Studio, kisa n ap fè? Nou wè li gen 3 ba la. Konprann? Kòm la nou ka wè, nou kapab, sa vle di, en wè nonb de vizyonaj ke m genyen, nonb de vi ke m genyen yo, e evolisyon di nonb d'abone, ou konprann, nou kapab wè tout sa yo la. Kisa ke n ap fè, ou konprann, pou nou ka al kontwole moun ki kòmante yo, yon seri de bagay, spam, bagay sa yo. N ap wè akote a la, li gen 3 ba, ok? Akote goch telefòn nan, li gen 3 ba. Kote ki make tableau de bord la. N ap peze ladan l, epi l ap ouvri paj sa ba nou konsa. Lè ke nou fin ouvri li, nou kapab wè, sa vle di, yon seri de, sa vle di, bagay la. Ou konprann? Epi n ap wè kòmantè. Kisa ke n ap fè? N ap peze sou kòmantè. Epi la, n ap wè tout moun ki kòmante yo. Ou konprann? Tout kòmantè nan, pou chak videyo endistenkteman. Ou konprann? N ap wè yo tout, yo tout nèt la. Ok? Kounye a la, pou kontwole kòman, sa vle di kòmantè ou gen ki spame yo, kisa w ap fè? W ap peze anlè a la, sou kòmantè menm, ou konprann? W ap peze ladan l. Epi w ap wè kòmantè pibliye, en cours d'examen, epi w ap wè spam potansyèl. Ok? Epi w kisa w ap fè? W ap peze sou spam potansyèl, epi l ap direksyone w dirèkteman vè paj sa ki gen tout spam yo ladan l. Kòm nou wè, mwen menm, m pa gen okenn spam, ou konprann? Sa vle di mwen gentan efase tout spam ke m gen yo. Epi kisa n ap fè? Y ap ba nou opsyon pou ke nou efase spam yo, ou konprann? Paske spam yo, li pa bon pou chanèl la, li pa bon pou chanèl nou an. Konprann? Si nou kite spam yo ap akimile, akimile, YouTube ka menm, sa vle di bloke chanèl nou yo. Ok? Alò, m espere ke videyo sa li te ede nou, voye. Pa bliye, toujou pataje videyo yo avèk yon zanmi w ki gen chanèl YouTube, voye, pou ke li kapab konnen kijan pou ke li jere chanèl li a. Ou konprann mwen? Paske nou konnen se pa tout moun ki konnen sa. Voye. Pa neglije fè sa. Pataje videyo a pou videyo a li menm li ka rive pi lwen. Voye. E pa bliye, rete konekte avèk chanèl la, n ap toujou pote de bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou. Ok zanmi m yo, love you anpil.